Bonjou, bonswa. Sa depan de lè ou pral gen pou gad videyo sa. Mezanmi, se avèk anpil, anpil, anpil plezi n ap di nou mèsi, mèsi avèk chak grenn moun ki pran youn ou de minit pou abòne avèk chanèl nou ki se JMJM Haitian. Nou kontan anpil, anpil. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, n ap envite w pase vizite nou, epi abòne avèk chanèl la, epi aktive ti klòch la pou w ka jwenn tout notifikasyon yo. Bon, brèf. M gon zanmi m ki ekri m, ki di m èske m ka fè yon diferans pou li antre yon jèn ki leve Pòtoprens avèk yon jèn ki leve pwovens. Bagay yo melanje. Pou mwen menm, m pa ka fè tout, m pa ka fè anpil diferans. Men gen kèk ti detay m ka bay paske m te fè yon dal tan Pòtoprens, men m se nèg andeyò. E kisa l ye? Yon nèg ki leve an pwovens, li diferan avèk yon nèg ki leve pwovens. Sa vle di, yon nèg ki leve pwovens diferan avèk yon nèg ki leve Pòtoprens. Poukisa? E pou m kòmanse, yon nèg ki leve Pòtoprens, pou mwen menm, gen plis chans echwe ke yon nèg ki leve pwovens. Se sa k fè w ap wè anpil moun ki soti an pwovens, ki vin Pòtoprens, toujou pi fasil se yo menm ou wè ki jwe yon pakèt wòl, gwo wòl, paske yo konn poukisa yo deyò. Men anpil fwa, Pòtoprens, bon m pa di tout, jèn yo, yo fasil grennen, jan granmoun yo konn di l la, jigwèt. Men sa ki leve an pwovens ki pa vin Pòtoprens yo, gen yon avantaj de nèg Pòtoprens. Poukisa? Paske Pòtoprens, lè jèn gason an leve, li pa jwenn ni manman l, ni papa l gen anyen, si l pa gen tèt, li fasil tonbe nan tchòbòl. Depi m di tchòbòl, nou konn bagay yo. Paske lè nèg la leve Pòtoprens, li pa jwenn manman l gen anyen, papa l gen anyen. Si l pa gen tèt, li ka jwenn yon moun di l, a monchè, ann fè sa, m ba w 1000 goud la, ann fè tèl bagay, tèl bagay. Grangou nan vant pa dous, e pa tout moun, moral tout moun pa menm jan. Men nèg Pòtoprens lan li menm, nèg pwovens lan li menm, li gen yon lòt avantaj paske pwovens, l ap jwenn vye bannann nan la, l manje l, l ap jwenn mayi moulen blanch lan, l manje l. Kote l pase ka yon moun, li ka manje yon bagay pwovens, men Pòtoprens se de bagay diferan. Se sa k fè anpil nan jèn nou yo echwe nan sans sa a. Gen anpil jèn, se pa sa l ta fè non, men kòmkwa mizè a nan kò l. Ou konprann? Mizè a, m pa voye n al fè yon bagay pou mizè non. Men mizè a dèfwa li nan kò nèg lan, se pa tout moun ki gen tèt pou l di bon, m p ap fè sa. Ou konprann? E nou ka pran yon ti egzanp sou medam yo, anpil fanm ou wè ki fè yon bagay, ou di bon, kisa, poukisa l fè tèl bagay? Gen fi ou wè ki fè yon radòt, ou konn poukisa l fè l. Ou wè poukisa l fè l tou. Li pwouve w poukisa l fè l. Men gen moun paran yo ka ba yo tout bagay, mari yo ka ba yo tout bagay, fanmi yo ka fè tout bagay eksetera. Se kòmsi, bon, se pa t janm anyen, l oblije fè sa l ap fè a kanmenm. Pou mwen menm, se youn nan gwo diferans ki gen antre moun ki jèn ki leve Pòtoprens yo avèk jèn ki leve pwovens. Ki sa k pase ankò? Yon jèn ki leve Pòtoprens, l ap pi fasil tonbe l malad ke yon jèn ki pwovens, selon kote l ap viv. E peyi n se pou nou, n pa ka kritike l. Lè w pran le ka de Matisan, e ou pran teyat, bò teyat nasyonal, Pòtay Leyogàn, Dèlma 2, e anpil kote Pòtoprens, se yon pakèt kote ki trè, trè, trè sal. Ou konprann? Imajine w, Gen moun nan ki pa gen vil pwovens pou l ale, tout lasent jounen l ret nan sant fatra, l ap chache lavil, swa l ap chaje machin, swa l ap fè yon lòt bagay nan sant fatra. Kòman w ta vle pou l pa ta malad? Dèfwa moun nan tonbe l malad, l ap pran tout vye odè sa yo, li vin tonbe l malad, lòt la rete l di w, e se dyab k ap manje l. Man. Gon ta de kote moun nan ap viv mezanmi. Site Solèy. Yon moun ki pwovens, m ap tou pwofite ban nou yon konsèy, yon moun ki viv an pwovens, ou ti nan ti pwovens ou nòmal, rete nan liy pwovens ou. Olye w ap di w ap vin pot non Pòtoprens, pot non Pòtoprens pou kisa? Si w pa gen yon bon bagay, si w pa sòti pou yon bon bagay, si w pa konnen w gen yon bon kote w prale, 10 000 fwa pito yon nèg rete an pwovens ki l al pèdi tan l Pòtoprens. Lè w rive Pòtoprens, si w pa gen marenn a parenn, gen kèk bagay, ou oblije mete kò w ladan yo. E pou w evite, ou oblije, yo toujou di, lè w wè ti rat la oubyen ti foumi an, lè l bezwen grandi, ki sa l fè? L antre anba yon wòch. Ou konprann? Ou menm ki poko fè eksperyans lan, mande yon moun ki sa k gen Pòtoprens. M pa di tout moun ret an pwovens, pa al Pòtoprens non, men se jis yon diferans. Vi pwovens lan toujou pi bon ke Pòtoprens. An pwovens lan, ou bezwen benyen, w ap annik al nan bokit, w ap annik al nan yon tiyo, w ap ponpe yon bokit dlo benyen. Pòtoprens, gen de kote, bokit dlo ap vann 7 goud. E pa tout moun ki gen dlo lakay yo. Pou viv Pòtoprens, fòk ou gen metye nan men w, fòk w ap travay. Men an pwovens se de bagay diferan avèk Pòtoprens. Ou menm ki konn yon diferans, ou menm ki konn yon lòt diferans ki gen antre Pòtoprens a pwovens, just mete l anba a nan comment ok. Epi n ap kite non nou sou Instagram, ou ka follow nou sou Instagram.